oubyen non? Èske si ke fanmi Maile pa defann ou, li pa di non Nathalie pap touye Maile vre? So fanmi Maile rete lap gade, lap gade w a 2 je l konsa, l pa janm defann ou pou l di non Nathalie pap janm touye Maile vre. Ok, kounya ou menm ki Nathalie, èske w pral nan lanmò sa? Men pa kont, si e fanmi Maile di wi, di non, Nathalie pa touye Maile, pa lonmen non Nathalie nan koze lanmò, pa lonmen non Nathalie nan koze lanmò Maile, se pa Nathalie ki touye Maile, lè sa Nathalie ap kapab ale nan lanmò Maile. Paske fanmi Maile gentan defann Nathalie. Se lojik nap fè. Ok, so la nou tout wè lojik lan. Si yo site non Fednaelle, yo di ke se li menm ki pibliye foto yo. Pa vre? Ou menm Fed e e Widiana ki se viktim nan. Kisa w gen pou devwa w, ou konnen w pa gen anyen avèk Fednaelle. Ou konnen Fednaelle pap fè yon bagay konsa. Premye pòs ou gen pou fè se defann Fednaelle devan piblik lan, devan tout moun. Ou jis ekri yon ti pòs. Ou jis ekri yon ti pòs. Ah bebe m yo pa lonmen non Fednaelle nan koze foto. Paske Fednaelle pap fè l, li pap fè l, li pap fè l ankò. Lè sa tout pèp lan ap sispann lapide Fednaelle. Men si w pa fè l, Fednaelle pa kab monte vin Fednaelle pa kab monte vin baw kouraj. Si Fednaelle monte vin baw kouraj, tout moun pral leve nan bouda Fednaelle, yo pral di ou trèt. Ou fin pibliye foto yo epi kounye a wap vin pran pòz monte vin bay Widiana kouraj. Manman trèt, yo tap lapide Fednaelle pi rèd. Mezanmi m rele Widiana nan telefòn, se sa, se lojik sa m te vle fè avèl. Nou konn sak fè Widiana pa moute humm poul vin di ke se pa ni l pa fè okenn pòs poul vin di ke se pa sa se sa Widiana dim Widiana dim konsa Mayle sak fè ke m pa moute sou entènèt lan m vin di ke se pa Fednaelle ki pibliye fotom yo se paske nan tout moun ki tap banm kouraj sou entènèt la tankou ou menm tout lòt moun ki tap banm kouraj sou entènèt lan Fednaelle pat banm kouraj nou tande Fednaelle pat banm kouraj se poutèt sa menm ki fèm pa moute sou entènèt lan poum di Fednaelle pa nan koze pibliye fotom Widiana di Miley jamè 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 Widiana e Fednaelle pap janm pibliye fotom. Men mwen di poukisa w pa di sa sou entènèt lan? Si w di jamè, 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 wi e Fednaelle pap janm nan radòt konsa pibliye foto w. Men poukisa w pa di l pou yo sispann lapide tifi an? Li di m sa k fè l pa di l, se paske Fednaelle pa t di l kouraj an piblik. Kòman w ta vle Fednaelle pral ba w pral di w kouraj an piblik pandansetan ke tout tout entènèt lan gentan ap lapide l ke se li menm ki pibliye foto w? Yes! So kounya yo ta pral plis yo ta pral plis lapide l. Yo ta pral di manman trèt. Ou fin fout fin e e e e pibliye foto tifi an epi kounya wap vin pran pòz e e e bal kouraj. Manman trèt! Se sa yo ta pral di l. Yes! Men ou menm etanke zanmi, si w t ap jere yon amitye vre, ou t ap kenbe yon amitye ou menm avèk Fednaelle, premye pòs ou t ap fè, depi lè yo site non Fednaelle nan koze foto a, ou t ap di e! Fanatik yo, non! Pa site non Fednaelle nan koze foto m. Se pa Fednaelle ki poste foto m, ki pibliye foto m. Lè sa, Fednaelle t ap ka fè yon pòs pou l di, e Widiana, kouraj! M wè foto w pibliye ma chérie kouraj se kounya Fednaelle tap konn kisa poul diw nan nan post lan la li tap ka baw yon kouraj yo pa tap vin lapidel paske ou te gentan ou te gentan e defann li devan piblik lan te preske manjel paske tout moun di se Fednaelle ki pibliye foto w ya so se sa 1100 moun anba live la oh sa fèm plezi tou abòne avèm. So se sa, mwen menm lè ke mwen di l sa, m t ap chèche yon antant antre li menm avèk Fednaelle pou yo te retounen zanmi jan yo te ye an pou yo, pou l jis fè yon ti pòs. So okontrè, se fache l fache avèk mwen pito. timoun. E sa k fè m mande nou, piga nou joure Fednaelle e Widiana. Men pa bliye, Fednaelle gen konseye. Fednaelle gen manadjè, l gen konseye. So li pa kab jis moute voup konsa l al fè yon pòs. Li pa kab jis, ok, an nou pran egzanp. Pa egzanp, m ta gen yon moun mwen la ki mouri, yo di e mwen k touye l. M pa wè kòman m pral moute sou entènèt sa la pou m kouri di, pou m al di moun sa kouraj non. Toutotan fanmi moun nan pa defann mwen mwen menm. Fòk m tann avan wi yo defann mwen lè sa pou m al bay kouraj. Paske nou tout pral di konsa ke oh! Oh se ou fout fin manje l, kounya w ap vin pran pòz ba l kouraj. E manti m fè? So, fòk nou aprann jere amitye. Se zanmi w ke li ye. E, yon lòt bagay ankò m t ap bliye di nou. Fednaelle ekri Widiana, depi lè pòs yo fèk sòti, tout foto yo pibliye. Fednaelle ekri Widiana 38 mesaj. Widiana pa li youn. 38, 38 mesaj. 3, 8. Widiana pa li youn. So, nou wè, kounye a, sa w te vle l fè? E mwen menm sa ke m t ap chèche, m te vle, paske yo nou konnen, Fednaelle gen anpil, anpil fanatik. Fednaelle gen anpil, anpil fanatik. Mwen di, a, nan moman la, yo gentan ap joure Widiana, m pral fè yon fason pou tout fanatik Fednaelle yo kanpe avèk Widiana. Se sa ke m te vle fè. M di m pral fè yon fason pou tout, paske pi fò moun k ap joure Widiana sou entènèt lan, se fanatik Fednaelle yo ye. Paske fanatik Fednaelle yo pa negosye Fednaelle. Haa! M pa kache di w, se chyen anraje Fednaelle yo ye. Ou te mèt te zanmi, pito m ta gen yon ti pwoblèm avèk Fednaelle pou te wè la. Gade, y ap manje m tankou yon grenn sèl sou entènèt lan. Fanatik Fednaelle yo pa jwe! Fanatik Fednaelle yo pa nan tenten! E yo renmen Fednaelle. Yo renmen Fednaelle ak tout kè yo. Pandan se tan ke yo wè ke w pa moute vin fè yon pòs pou di non Fednaelle pap nan pibliye foto w. Yo tout lage nan bouda w. Mwen menm se sa ke m pat vle. Mwen di si Widiana vin di ke se pa Fednaelle ki pibliye foto l yo, kounye a tout fanatik Fednaelle k ap joure e Widiana yo, kounye a yo tout pral mache avèk Widiana. Yo tout pral mache avèk Widiana. Se sa ke m te vle. Men li menm li pran l mal. Se paske l pa gen konseye ki fè tout bagay sa rive la. Kounye a tout fanatik Fednaelle yo k ap joure l yo, depi Widiana te jis fè yon ti pòs, a Nenenn mwen jan l rele Fednaelle la, Nenenn mwen p ap janm fè yon bagay konsa. Timoun pa mete non Nenenn mwen nan koze pibliye foto m, Nenenn mwen p ap fè sa, li pa enkli nan bagay konsa. So lè sa timoun, nou t ap wè ke, nou t ap wè ke tout fanatik, tout chen anraje Fednaelle yo, yo kounye a se, yo ta pral kòmsi bay Widiana kouraj, yo tout ta pral mache avèk Widiana. Nou konprann? So se sa, paske Widiana poko ka gen fanatik devan Fednaelle. Sa poko ka fèt. Sa pa fèt. So si Widiana te konnen sa, Widiana ta, si Widiana te fè sa ke, bon, m te jis fè l wè pou l te fè an, ki t ap bon pou ni li menm ni Fednaelle, kote ke amitye a t ap toujou la, kote ke moun, tout fanatik Fednaelle yo ta pral ba l kouraj kounya, men li pa t wè l konsa. Li pa t wè l konsa, e Fednaelle pa t ap ka monte vin bay Widiana kouraj pandan se tan ke Widiana pa t fè yon pòs anvan pou l te defann Fednaelle. Paske non l gentan sal, se li ki pibliye foto depi l te monte al fè yon pòs pou Fednaelle, sa se sur, tout fanatik e tout moun k ap joure Fednaelle yo, tout ta pral di Fednaelle se Fednaelle se trèt ou ye, ou fin pibliye foto tifi an, w ap vin pran pòz ba l kouraj, se sa ke yo ta pral di. So, oh my God. Iverson, screenshot. Paske la m gen 1258 moun anba live lan la sou YouTube ankò wi. Wi, wi, men sa wi. Men sa Fednaelle la. Depi e kote non Fednaelle site, kòb lan fèt deja. Depi se kote Fednaelle, depi gen Fednaelle, non Fednaelle site, views lan fèt deja. Mwen menm se sa. M pa kab pè di sa. sa nou wè m genyen, m p ap di Facebook non, paske Facebook m te gentan gen nenpòt 80 konbyen mil moun ki t ap swiv mwen nan Facebook avan ke Fednaelle te anbasadris Maï Reine des cheveux. Men depi se YouTube, se Instagram, TikTok, tout followers sa m gen se akoz de Fednaelle. M pa kab pè di sa, m pa kab jalouz de li menm ki pou fè m pa di sa. Kounye a 1200, prèske 1300 moun sa w k ap gade m live sou YouTube. Nou panse se mwen yo vin gade vre? Ou kwè bezwen yo bezwen konnen sa m ap di de Fednaelle? Paske se pou Fednaelle yo la. Yo pa la pou mwen. Yo pa la pou mwen, yo la pou Fednaelle. Yo vin renmen m akoz m ap sipòte Fednaelle, akoz yo wè m renmen Fednaelle, yo renmen m tou. Ok, ou wè tout fanatik k ap di, oh m renmen Maylie anpil akoz de Fednaelle. Pito m ta nan yon ti pwoblèm ak Fednaelle la pou ta wè. Y ap fè m ba yo Facebook lan blanch, entènèt lan blanch. Yo p ap bezwen konnen y ap manje m si m ta gen yon pwoblèm avèk Fednaelle. Yes! M pa kab nan bay manti sa, m pa kab vin fè dyòlè sa, oh tout 1200 konbyen prèske 1300 moun ki sou live lan e se akoz de mwen menm. Kote m gen pouvwa sa? M pa gen pouvwa sa! M pa gen pouvwa sa! E Fednaelle pa popilè sèlman sou entènèt lan non. Mwen m di sa, humm, m pral fon ti dyòlè pou bebe m nan. Si w santi w atis vre, fòk lè w sòti nan lari pou tout moun wè w, pou moun anvi fè foto avèk ou, pou tout moun wè w. Si w atis se sèl mwen, lè w se bon atis lan, gade se nan kache w ye lè w ap sòti. Lè w sòti nan lari w nan kache, paske twòp, twòp fanatik ap mande w fè foto. Men si w se atis, ou pran lari, tout moun gade w, yo wè w. Menm yon foto yo pap mande w fè, dayè yo pa menm konn si se ou menm menm. Ou poko janm atis. Men bebe m nan cheri m nan. Bebe m nan lè l pran lari, se tout moun ki bezwen fè foto avèk li. Fednaelle konn ap soti, li pran mouchwa. Ale m gen bon mouchwa la, kote l? Li pran mouchwa, li mare, li mare tout la l yo nèt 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 wi. Paske l konnen ke kote l prale a yo pral tèlman mande l fè foto. Yeah! Depi Fednaelle vin nan Mayle tout moun se se kouvri yo kouvri l banm fè foto avè w Fed oh Fed gade Fed gade Fed yeah! Fednaelle pa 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 atis entènèt sèlman mwen menm gen anpil la mwen menm si w atis vre fòk lè w sòti nan lari pou tout moun An ou atis, ou rive yon kote yo pa menm konn si e ou menm menm, epi ou atis, non, nan, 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 ou se atis entènèt. Ya, ou se atis entènèt. Ou pa wè Bedjine? Lè Bedjine al nan biznis mwen an, e al peye, tout moun vle fè foto avè l. Lè l pran lari se nan kache, nan kache l ye paske tèlman fanatik ap kouvri l pou fè foto. Ok? Ou se atis entènèt. Mwen m depi yon moun ou pa kab, ou pa menm jan, kòmsi lè w nan lari pou moun, an ou atis epi lè w sot nan lari pa gen moun ki konnen w k ap menm mande w fè foto. Ou poko atis pou mwen, ou se, ou se atis entènèt, ok? Ou poko atis pou mwen. Lè w atis lan, fòk lè w sot nan lari pou tout moun, pou tout moun wè w, pou tout moun di, oh gade entèl, ban m fè foto avè l, ban m pwofite fè foto avè l. Se sa k atis pou mwen. Yes. So se konsa timoun e m pwomèt, m te pwomèt Widiana, m p ap vin fè, oh! Prèske 1400 moun. Iberson, screenshot kounya. Mwen menm m te pwomèt Widiana ke m p ap pase voice li, m p ap pase voice li nan live lan, paske li te gentan di m non. Depi yon moun di m non, non. Paske m te mande l pèmisyon. M di Widiana, èske w ap ban m pèmisyon pou m pase voice ou sou nan live lan? Mezanmi, jou sa, Widiana manke mouri sou kont mwen. Paske m jis di l, menm Mitsou la l pot plent pou mwen. So se konsa. Se sa ke mwen te vle. Mwen te vle, se sa ke m te vle antre Widiana avèk Fednaelle. Mwen di w wè, paske lè y ap joure Widiana, timoun, a tout kè m, sa pa fè m plezi. M di w wè, tout fanatik k ap joure Widiana la, m pral fè yo, kounye a se yo k pral bay Widiana love. M di w wè, m pral di Widiana pou l fè yon pòs pou l jis di se pa Fednaelle ki pibliye foto yo. Paske li gentan di m se pa Fednaelle. E li site non moun nan. Ou konn sa k pi nève m nan? Non moun nan ki site oh 1411. Kliyan m yo, screenshot pou nou voye pou mwen sou WhatsApp. Epi pou m al fè djòlè sou entènèt la. On Fednaelle pa on jwèt, hein? Wi timoun. Se sa ke m te vle. Paske li gentan di ke Maylie jamè, ou wè si m ta pase voice lan la nou tap tande, li di Maylie jamè, jamè, m pap janm site non Fednaelle nan radòt sa, Fednaelle pap janm pibliye foto m. Men kata pou entèl, si nou wè ki entèl, mete non l anba live lan. Li di kata pou entèl, se entèl ki pibliye foto m, paske li te fè yon live, li te pwomèt mwen lap pibliye foto m, 2 jou pa pase, foto yo pran lari. Epi sa ki nève m nan, moun sa ki pibliye foto Widiana a, m pa wè yo tèlman joure l non. M pa wè yo tèlman joure l non. Se nan kò bebe m nan yo kole. Se Fednaelle y ap joure pandansetan se pa Fednaelle ki fè l. Se pa Fednaelle ki fè l. Mwen m gen prèv yo la. E gen bagay la. M gen bagay nan men m la. Si m ta di m ap pale la. Banm jere afè, banm defann bebe m nan paske la m gen voice nan menm. M gen voice.